Mezanmi, sitiyasyon yo konplike an Repiblik Dominikèn, imigrasyon mande anraje nan vil Santiago de los Caballeros, yo deja kenbe anviwon 67 ayisyen ki t ap viv nan yon tinèl, sa vle di anba tè, yo kenbe 67 ayisyen ki t ap viv nan tinèl sa, ou menm ki an Repiblik Dominikèn, se nan zòn Santiago de los Caballeros, anba Monumental Santiago de los Caballeros, yo kenbe egzakteman 67 ayisyen nan lannwit ki te 4 mas. E deja yo te tou rele depatman imigrasyon pou kapab fè pran gwoup ayisyen sa yo ki te anviwon de 67 ayisyen ki t ap viv depi yon bon bout tan anba tè. Mezanmi, sitiyasyon yo konplike an Repiblik Dominikèn, imigrasyon mande anraje, imigrasyon kòmanse antre nan kay moun, mete moun deyò pou ke ou retounen nan peyi w. Ou menm ki isi an Repiblik Dominikèn, deja mwen konseye w fè anpil prekosyon paske bagay yo pa bon ditou, ditou, ditou. Si w pa gen viza e si ke w gen viza, viza w pa ajou, nou konseye w pa soti san ke ou pa gen bezwen e si w pa gen dokiman ditou, kreye mwayen pou ke ou fè dokiman. Bò kote pa prezidan dominiken an Luis Abinader, yo deja pral kòmanse pwosesis pou yo konstwi yon mi sou fwontyè terès yo ant Ayiti e Repiblik Dominikèn, yon fason pou yo kapab konbat imigrasyon ilegal. Medam e mesye, se tout enfòmasyon ke mwen te gen pou ou. Mèsi paske ou deja kite abòne a. Mèsi paske ou deja kite like la. Mèsi paske ou pataje l ak lòt konfrè nou, konpatriyòt nou ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, yon fason pou yo konnen ke nan moman yo la, avèk prezidan Luis Abinader, bagay yo pa vin fasil ditou, ditou, ditou. Byen antandi, yo pa t janm fasil, men bagay yo vin pi konplike. Mèsi, mèsi, mèsi. M ap kite videyo a, ou kapab wè kòman ke yo t ap pran 67 ayisyen sa yo ke yo te kenbe nan yon tinèl nan vil Santiago de los Caballeros, Repiblik Dominikèn. Mèsi, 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 n ap wè yon lòt fwa pou yon pwochen videyo.